An solo, lè m di w an solo a tankou 8 mizik hit ki pou kò w se vwa w sèlman. Non. Epi pou vin contest mwen. Ou pa jwenn sa. Pou yon atis vin contest li, fò omwen ou ka gen 8 mizik hit ki solo e m ka di ki rap tou. Men ou ka twouve sa parèt fasil. A di a 8 mizik, e sa, pa moute mal non, pa moute mal non. Jwenn 8 mizik ki solo e ki hit ankò. Sa vle di fòk li respekte 3 kritè sa yo. Fòk li hit, fòk li rap, epi fòk li solo. Depi li respekte 3 kritè sa yo, ban m 8 mizik nan seksyon kòmantè a la, nan respè youn pou lòt, ann nou ouvè deba la. Tout kote son sèl pawòl, semèn 1000 goud. Sa sa vle di? Semèn 1000 goud son inisyativ Hip Hop Street avèk staff li mete sou pye pou ba kòb jèn k ap fè mouvman rap kreyòl. Ou menm ki gen talan, ou menm k ap viv Ayiti, kèlkeswa kote ou ye a, si ou Ayiti w ap bay 1000 goud e si ou Kanada, ou Etazini w ap gen pou bay 50 dola pou patisipe. K ap fè mouvman rap kreyòl. Semèn 1000 goud, se 2 weeks pwomosyon nan Hip Hop Street. Se one post, aprè n ap etire post la sou platfòm nan. E nou gen ti jèn sa li menm ke m konnen anpil nan nou konnen l viral sou rezo a. Li pa kontan, ebyen li menm li pa sere kras, li met nan bòl Robenson ke lè Wendyy Fantom ap pale de ti animatè 1000 goud, animatè snatchback, se avèk Robenson ke l ap pale daprè ti jèn nan. E sa map di nou an wi. Bon tande, ann tande yon grangou kap pale ti visye sa yo bay pou Robenson nan. Lè w wè Wendy, lè w wè Wendy, mwen renmen sak fè fò n tou ap gade yo, fò n tou ap tande yo. Lè w wè Wendy a Fantom ap ranse avè yo, ap trete yo de animatè 1000 goud, animatè snapback. Bon lè Robenson, bon, lè Robenson te pòs machan nan rapwoche a lepòk li te konn ap fèt sou planèt kreyòl, ou pat konn bay ti jèn pòs machan chans pou fè yo parèt. Kounye a w tèlman visye w nan grangou, ou konprann ou vòlè. Epi e nou sa k ap moute rezo k ap vin joure nèg vòlè a. E nou vòlè n ap joure vòlè. Ey, lè yo kwaze avè nou fò yo menyen bat nou kòm grangou. Ou pa ka ale pou chwazi fè kòb sou yon moun ki pa genyen. Ann imajine w nèg la di w l ap fè yon bagay a kè, li mande w 1000 goud. Depi l gentan gen lajan l pa a kè ankò. Epi, le pire, li di w semèn 1000 goud epi l mete pou moun Kanada, Chili 50 dola. E pa vòlè w ye, bon w kwè se yon semèn 1000 goud ou di. E apre, l ap retire pòs la. Monchè, m p ap ba w manti, kòm peyi a gen pou l bon, ou konprann, Etazini pa paradi. Robenson, bon w konnen Ayisyen pa renmn bere moun, ou wè sa k te rive animatè a wi, patnè Kanada a wi. A yo te bat nan makèt la, e pa Laplanta monchè, Bòzmens. Ou sonje sa k te rive Bòzmens? A di w ou menm, ou konnen, ou konnen. Tapajè sa yo pa fè rimè. Gen chinwa k pa fè rimè, gen yon ta de lòt bosal nan lari a k pa fè rimè. E w konnen nèg pòs machan ka bat ou anpil pou ti masisi, pou ti visye. Yo men, parèt, parèt plis kredib men.